Èske n konn kijan pou n idantifye yon moun ki real ak yon moun ki fake? Mwen renmen sitasyon Tupac ki di, se yon foli pou m wè jan nou jije moun ki real e nou renmen moun ki fake. Moun ki real yo respekte tout moun. Bonjou Mesye Philibert! Moun ki fake yo respekte moun ki gen pouvwa. Moun nan se yon chan w ap salye l ap di l mesye. Moun ki real yo toujou ap konplimante moun. Manman! Sa w gen w bèl konsa maten an pitit? Moun ki fake yo toujou ap kritike moun pou fè tèt yo pase pou pi bon. Kounye a l ap detire tout kò l, li panse l fre wi. Li pa konn yon moun ki fre? Moun ki byen kanpe. Moun ki real lan sa l ap di w lan l di w li devan w li fini. Rapò w te ban m nan te gen erè wi. M korije l pou w pwochèn fwa jere sa wi. Moun ki fake lan toujou ap pale dèyè do l, toujou ap fè zen. Pitit gen zen pitit. Fi sa e kon rapò son rapò si. Kote pou met men l met la. Sa se bagay komik. Moun ki real lan toujou prè pou l ede moun la plupart du temps. Tanpri pitit mwen, ou ka ban m yon kout men? Oh, pa gen pwoblèm non wi cheri, pa gen pwoblèm. Moun ki fake la l ap ede w wi men fò l wè enterè l. Oh, dirèk, ou chèlbè maten an wi, m ranje tout dosye w pou ou sou biwo w la. Oh, ou janti maten an. Ki sa pitit, ti tèt polis la m ap jere pitit, ti tèt polis la. Moun ki real yo pa nan fè djòlè. Madan marye kote bag ou? Ah, m bliye met bag la maten an, m bliye met bag la. Wè moun ki fake lan toujou ap fè show off. Oh wi, m ap fè yon jan jwenn dosye w la. Pa gen manti nan sa. Uhmm, yeah. Bag maryaj ou bèl wi pitit. 104 kara. E pa menm yon vrè bag maryaj non. Moun ki real lan pa nan eseye fè moun sanble avè l. Bon bagay monchè. Ou pa oblije fò menm jan avè m monchè, ou ka menm depase m menm. Moun ki fake lan menm toujou ap chache pou moun sanble avè l. Mwen menm lè lari a m kraze sa plat. Mwen rele sou kò non pou ka sanble menm jan avè m. Moun ki real lan toujou fon fason pou l kenbe pwomès li. Ah non monchè, m te wè m t ap ede w jere chalè a monchè. Kenbe sa non monchè. Moun ki fake la li menm, li toujou ap pran angajman. Men li kenbe pwomès li ke rarman. Ou pa bezwen enkyete w lòt mwa m ap jere w. Mwa sa m te gen anpil bil. M di w, sèt fwa si se pou tout, tout, tout bon, mwa pwochen m ap jere w monchè. Poze, pa panse met afè m deyò. Moun ki real lan pa nan chache atansyon toutan. Bay timoun yo sa nan òfelina mwen tanpri frè m. Ou pap ekri non sou anvlòp la? Non non, ou pa bezwen, moun pa bezwen konn se mwen k ba li, non non. Moun ki fake lan menm, ooh, li toujou ap chache atansyon dezespereman. Se mwen ki te bay diri a, mwen, se, gade, mwen menm ki te bay diri a, nou genlè bliye sa. Humm, w ap met non, w ap met non m nan tèt lis, nan tèt lis la, nan premye ban pou m ye. Se piyay, non non. Pa gen anyen ki di fòk ou fè tout moun plezi. Il suffit ke ou byen nan po w e ou konn valè sa k anndan w lan. Pa gen anyen k di pou al met on mask, pou al fè moun plezi, pou fè tèt ou pase pou sa w pa ye. Depi w rive nan nivo sa a, se sa k fè w pral pase de yon moun ki real a yon moun ki fake. M toujou konn tande y ap di, jan w vini ye konsa m ap resevwa w. Ou vini an fake, m ap resevwa w an fake. Non! Yon vrè real pa nan transfòme an fake pou yon fake, yon vrè real ap toujou ret on real.